Qui est venu et nous assister dans notre souffrance, mais qui ne connaît pas totalement cet homme qui vient d'avaler son acte de naissance. Mais bien avant de prendre la parole pour les honneurs du pasteur Joas, je veux dire merci à mon oncle d'avoir instruit ses enfants suivant la voie qu'ils devaient suivre. Et aujourd'hui, je suis l'un des témoins oculaires de ce qui se fait ici à Savanette, parce que Bruno était un maestro, fondateur du groupe Cœur Brillant, et moi, j'étais fondateur du groupe JCJC, ce groupe qui a pu donner naissance à l'église Tabernacle de la Foi. Et ce qui est important aujourd'hui, je vois ce que le ministère de la musique a fait pour l'évangile. Parce que nous étions sept hommes, trois frères Alcina, deux frères des Augustes, un cousin François et un ami qu'on a rencontré au Cap-Haïtien, nommé Sonson. Ces sept jeunes garçons se mettaient ensemble pour chanter. Mais nous avons eu un challenge parce que, étant originaires de Billon, nous sommes de l'église baptiste conservatrice et évangélique, alors que à cette époque, l'église de Jérusalem était tout feu tout flamme par la présence de pasteur Enoch à la rue 26 au collège Jean-Claude Bon-Désir. Mais nous, nous avons décidé de faire quelque chose de différent. Et nous avons convaincu pasteur Franck pour lui porter à venir nous assister à l'église Tabernacle de la Foi, une église qui composait à cette époque de 18 personnes. Aujourd'hui, voilà la chorale de jeunesse qui compte plus de 25 personnes. Plus de 25 personnes et la grande chorale a vidé la salle pour faire son entrée à l'église conservatrice de Savanette. M pa kwè m gon pi gwo temwayaj ke m fè pou m di ke tonton m devait partir avec le sentiment du travail accompli. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, tout le monde sait que je suis un ti kriye, mais aujourd'hui je vais faire de mon mieux pour retenir les larmes et pour parler pour mon oncle et au nom des neveux et nièces. Aujourd'hui, je prends la parole avec beaucoup d'émotion au nom de tous les neveux et nièces pour rendre hommage à notre oncle, un homme qui a marqué nos vies d'une manière unique et profonde. Tonton Joas n'était pas seulement un membre de la famille, il était un repère, une présence rassurante, un cœur ouvert. Chacun de nous occupait une place particulière dans sa vie et il savait nous le faire sentir. Il avait cette capacité rare de donner à chacun l'impression d'être important, écouté et compris. Nou pa t genyen tonton Nwèl paske nou pa fèt dans les pays nordiques pou nou te wè nyaj, pou nou te wè nèj, men nou te gen tonton Nwèl nou nan fanmi an. Men l pa t konn pase ban nou kado 24 desanm, men l te konn ban nou kado premye janvye. Kado sa a, li varye an fonksyon de laj ou e de enpòtans ou nan kè l. Gen k ap gen 5 kòb, gen k ap gen 10 kòb, gen k ap gen 20 kòb, ensi de swit. Men mwen menm, kòb 20 kòb la pi gwo pase 25 kòb la, m si ban m 20 kòb la pito. Paske m pa t twò konn lajan. Paske à cette époque, quand on dit que je vais manger mon argent, m panse ke se te pran lajan mete l nan bouch ou pou manje l. Paske m pa t konprann li. Men lorsque mon oncle m'a donné les premiers 20 centimes, lè m gade bout fè sa, m gade m di kòman m ap fè manje l. Paske m pa t konprann sa k rele ekspresyon manje lajan an. Tonton Joas se yon moun ke mwen menm pèsonèlman m te gen privilèj pou m pataje des moments spéciaux avè l. M ap mande m èske pa t konn gen jalouzi antre Bruno, Franck, Gary, Alan e lòt moun yo paske mwen menm m s on pitit. Mwen s on pitit Ni pou tonton Joas, ni pou matant mwen ke m pa t ka la nan antèman l. Yo di matant mwen te gen move jan, men se pa pou mwen. Paske si 7 è edmi m poko moute pou m al bwè kafe, si m ta pa pati li griyen dan l konti a e ou bòs papa, kote w te ye? Sa vle di fò m la. Tonton Joas ban m yon challenge ki fè moun mwen ye jodi a. Tonton Joas toujou ap poze m kesyon de pèfòmans mwen lekòl. Nou te 16 nan yon klas an 1989, fiyèt la, li kapab temwaye, tonton m ap mande m si 16 moun pase nan klas la èske m ap pase? Men m di tonton men kesyon sa biza. Pou gen 16 moun nan yon klas pou mande m si 16 pase, èske m ap pase? Li di men si 15 moun pase nan klas la, èske w ap pase? M di tonton, m ap pase. Nou fè yon paryaj pou 25 goud. Lè sa a, kay Abner Volma peye 20 goud pa mwa. Lè nou fè paryaj la pou 25 goud, li di, e si 12 pase? M di tonton, 12 pase, m ap pase. E si 10 pase? 10 pase, m ap pase. E si 5 pase? M di si tout 5 pase, m ap pase. E si 3 pase? M di tonton, gwo 3 moun pase, w ap mande m si m ladan l. E si yonn pase? M di depi w tande yon moun pase nan lekòl nasyonal sa a, moun nan rele djaz la. Dènye. M di ti nonm sa djòlè konpè. M di w ap pike m, w ap di m djòlè. Li di pa gen pwoblèm. E li di ou fiyèt, li di mwen m pa konnen mwen, si yonn ap pase m pa konnen. Men depi de pase, mwen m ladan l. Mwen menm Gary n ap manje mangal nou anba, epi pandan nou parèt nan pon an la, epi rezilta tonbe, nan 16 moun nan, 3 pase. Dènye premye, Fiyèt dezyèm, Dèfen Bèvil twazyèm. Gen 3 lòt moun ki pase nan konsèy nan anlè a, se te David Gerbier, Ti Wonme avèk lòt la Semàn. Sa vle di nan tout Savanèt, 6 moun pase nan sètifika nan peryòd sa. Mwen menm e pa rezilta ki enpòtan mwen, se 25 goud la ki enpòtan pou mwen. Tonton m ban mwen 25 goud mwen, e lè sa m manje rèk vyann mwen, men sèlman lè nou rive depi bò Mansedeyis la, mwen menm fiyèt Bèvil ki pa la, nou vini nou di n ap vin avèk lè vizaj sere, paske pou moun ki pa pase nou pa ka vin fè djòlè ke nou pase. Men nan tout wout la, n ap fè yon seri de SAB kann nan pou, men kò nou prèske rive bò pye pistach la, nou ranje kò nou. Tonton sa a, chak lè l bezwen fè m fè yon bagay, si ti nèg sa a pa ti nèg djòlè konsa, matant m di, w ap anmède pou w di djòlè. Bon, e bon vre. Tonton m sa a, se li k fè m fè dwa. Paske mwen menm se medsen m te vle ye. M pa konn ki aranjman la papa m avèk Mèt Joël, se gade m gade m fè dwa. Tonton m se li menm ki te nan maryaj mwen kòm reprezantan fanmi m. Tonton m se li menm ki te nan fiyansay Marlande lè n ap fiyanse, lè Marlande ka ap fiyanse. Tonton m nan tou lè detay, nan tout jaden tonton m genyen, manman m gon bannann ladan l. Tout jaden tonton m genyen, nou gen kle yo. Tout chanm, tonton m pa t gen privacy kòmsi chanm granmoun, nou nan tout kote. E nou enpoze tonton m paske nou te renmen mizik, nou, tonton m se pastè, men depi w wè 6 zè diswa jiska 10 zè, n ap pase ti meridyonal nou, l oblije chita la tou. Sa vle di nou bredjenn, li bredjenn tou. Nou kretyen, li kretyen tou. Men sèlman ou pa ka bwè klèren, ou pa ka fimen. Men moun ki ale jodi a. Si m ta pran pale, m pa t ap janm fini. M ap pale de tonton m jodi a ki mouri. M kapab pran sa mesye yo te di lontan, je suis venu, j'ai vu et j'ai vécu. Ou menm lè w mouri tou, kisa pral kanpe sou chè a pou yo di de ou? Mèsi anpil.